Sa poko gen anpil tan, Wendyy anonse retou li nan game nan. E nouvèl sa ke King nan te anonse a, te vrèman fè kè chinwa yo kontan. Sitou, King nan te rete sou kèk tan ap fè fan li yo soufri. Ebyen kòm dabitid, jodi 3 me a, a 3 zè, 3 minit, 3 segond, King nan sot lage yon nouvo pwodui sou mache a. Nan videyo sa Wendyy fenk soti ansanm ak kolaborasyon BIC epi Vanessa Désiré a, depi nan kòmansman videyo a, ou kapab remake yon foumi. E foumi sa reprezante chinwa yo, se yon fason pou Wendyy fè tout fan li yo konnen ke l renmen yo anpil. Youn nan bagay ki etone anpil moun, yo pat panse si King nan ta pral mete kilti peyi a an valè konsa. Chinwa yo te tèlman swaf retou King lan, nan moman map pale a, gen plis pase 180 K moun ki gentan gade videyo a sou chanèl Wendyy a deja. Nan videyo sa Wendyy fenk soti a, li pwouve fan li yo ke malgre sitiyasyon peyi a pa fasil, pa gen kote wap pi alèz konsa ke lè w lakay ou. Ou menm kap gad videyo sa, pa ezite bay avi pa w nan seksyon kòmantè a pou di sa w panse de nouvo mizik King nan fenk lage sou beton an. Epi, bay videyo a yon like, pa bliye abòne avèk chanèl la pou w pa rate okenn detay ke nou gen pou n poste sou chanèl la.